Nou se 10 segonn nou pran, wi, mesye. Pèpè yo ye, pèpè yo ye, mare tete yo, mare tete yo, mare tete yo, anmwey! Madanm ou pa pè bal la k ap tire a? Mwen menm si m pat pè bèl grangou m grangou m pa ka vann anmwey! Mare tete yo, mare tete yo, anmwey! E tete yo voye m mare, mare tete fanm yo pa ka vann anmwey! N ap salye tout oditè, oditris yo, n ap salye tout entènot yo. Sa pral depann de kilè yo ap gade emisyon nou yo. Jodi a nou pa atake palman an. Jodi an, fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. E nou te nan lari, n ap kontinye mobilizasyon an pou nou mande depa premye minis defakto e premye minis asasen Ariel Henry ki patisipe nan asasina yon prezidan de la repiblik ki te eli e de fason demokratik. Sa vle di, pwoblèm ki te gen nan eleksyon yo, sa yo e pa yo ki enterese nou, men Jovenel Moïse te sòti nan yon eleksyon, menm si te gen anpil pwoblèm, men se Jovenel Moïse ki te prezidan. E Jovenel Moïse, malgre pwoblèm ke nou tout te ka gen avè l, pa egzanp mwen, nou menm, nan fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, nou te gen pwoblèm a fason Jovenel Moïse t ap dirije. Nou te gen pwoblèm avè l paske e gen yon pakèt desizyon l te pran, nou menm nou pa t renmen desizyon sa yo paske nou te twouve ke desizyon sa yo pa t an favè nou. Men sepandan, nou menm kòm Ayisyen, nou menm kòm nasyonalis, nou menm kòm patriyòt, nou pa t ap janm antre nan yon dinamik pou n patisipe nan yon konplo pou n asasinen premye sitwayen nasyon an. Sa vle di kisa? Lè yo jwenn non yon premye minis ki pale avèk yon sèten Badio, yo di ki te nan asasinen prezidan. Jodi a, m panse Ariel Henry te sipoze, san ke nou pa t pran lari a, demisyone pou te pèmèt ke lajistis fè travay li. Menm jan Léon Charles, antanke direktè jeneral Polis Nasyonal Dayiti, ou te sipoze gen enfòmasyon sou mèsenè sa yo k ap antre nan peyi a, paske lè w se dirijan, ou sipoze gen enfòmasyon e dirije se kòmsi prevni sa k ap vini davans yo. Sa vle di kisa? Nou twouve ke moun k ap dirije peyi a nan moman sa la yo, se moun ki te sipoze devan lajistis ap reponn kesyon. Si nou te dwe devan lajistis n ap reponn kesyon, pandansetan se nou k ap dirije, sa vle di prezidan peyi a mouri an ven, li p ap janm jwenn jistis. Ò, nan enfòmasyon k ap vin jwenn nou, nou menm nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, nou konnen de bòn sous, gen moun ki te bay kòb pou asasinen prezidan Jovenel, ki jounen jodi a k ap envesti kòb pou asasinen mesye ki nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout yo. Sa vle di kisa? Lefè ke n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, mesye sa yo, kòm yo te met zam sou Bèlè, kòm yo te met zam nan Site Solèy, kòm yo met zam nan yon ekip lòt katye popilè pou te asasinen nou, lè yo wè mesye sa yo pa ka fè travay la, kounye a yo pase pa lapolis. Yo pase pa lapolis yon de fason pou yo ta swadizan di fè l legal. Legal kòman? Yo ba nou yon etikèt chèf gang, yo ba nou yon etikèt bandi, sa vle di kounye an, si lapolis touye nou, lapolis tiye yon chèf gang, lapolis tiye yon chèf bandi. Se an fonksyon de sa, nou wè ke wo grade nan lapolis sa yo, yo itilize de vrè polisye, yo itilize de bandi, yo itilize de mèsenè pou yo fè de operasyon nan katye popilè ki gen G9 yo, sou pretèks y ap desitire gang. Nou di ke nou konprann sa yo, se byen konte mal kalkile, paske nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout, n ap mouri nan goumen, n ap mouri zam alamen. E n ap mouri pou yon koz ki jis, pou yon koz ki se wè nan katye popilè yo nou gen bon jan kay pou n rete. Ki se yon koz ki jis Nan katye popilè yo nou wè ke nou gen aksè a lekòl pwofesyonèl. On koz ki jis nou gen aksè a lopital. Pitit nou gen aksè a linivèsite. Medam nan katye lakay nou yo, yo pa oblije al vann kò yo pou yon ti moso manje. N ap goumen pou yon koz ki jis, lè l fè inè di maten, minwi, pou gen jenn fanm, jenn gason k ap leve, k ap benyen, se lè sa yo pral travay, y ap pontche, e ke pou y al travay, y ap pran bis, y ap pran tren pou y al travay. Nou gon Ayiti nan tèt nou, nou gon Ayiti n ap reve. Ayiti nou vle a, se yon Ayiti tout moun gen aksè a manje, tout moun gen aksè a lopital, a ledikasyon. Se pa Ayiti sa a nou gen jodi a la ke nou reve nou menm. Ayiti kote ke se 5 pou 100 moun ki gen 85 pou 100 richès peyi a nan men l. Ayiti kote ke se koulè po m ki detèmine kisa m ap ye nan sosyete a. Ayiti sa a pa bon pou nou. Nou vle yon Ayiti kote ke tout pitit li, kit ou te nwa, kit ou te rich, ou gen menm chans. Ou gen menm chans nan sosyete sa e ke pou w rive kote w ye a, il sifi ke ou gen kapasite pou sa ke ou bezwen ye a. Il sifi ke ou gen fòmasyon pou pòs ke w bezwen genyen an. So, pou w ka nan pòs sa. Se goumen sa n ap fè jodi a, se sa k mete fòs revolisyonè Jenèf an fanmi e ale, manyen youn manyen tout deyò. E nou vle moun k ap kritike nou, k ap di mouvman sa se yon mouvman pou yo ka voye lajan ba nou. Gen nèg ki di mouvman sa se yon mouvman e paske lapolis te vin fè operasyon. Nou pa gen pwoblèm ak lapolis, nou pa gen pwoblèm avèk okenn moun, nou jis nan lari a pou n mande depa Ariel Henry e ke ki se yon asasen ki fè pati de moun ki tiye Jovenel Moïse. Men jis avan ke w ale Babekyou, ou sot di talè a, donk se pa yon atak ki fèt kont palman, si w t ap kalifye donk mouvman sa, se kòman w t ap kalifye l? E nou pa janm pè sa nou fè non. M ap repete w li ankò nou pa atake palman. Jou n atake palman tout moun ap konnen. E jou n ap atake palman e pa konsa l ap ye. Nou di w ankò nou nan lari a n ap fè mobilizasyon e n ap sansibilize moun yo e pou moun yo pran konsyans ke goumen sa e goumen yo e ke se pa goumen Babekyou, se pa goumen fòs revolisyonè, men se goumen chak grenn Ayisyen ki renmen peyi sa. Depi ou reve yon lòt Ayiti, ou menm ki la kòm jounalis, depi ou reve yon Ayiti kote ke se pa e mikwo nan men w vann pou yo ba w lajan, pou ki di w se yon gwo jounalis. Kote ke w ap bay verite nan sa w ap di yo. Kote ke ou mennen ankèt avan w pale. Depi w reve yon bon Ayiti, goumen sa e goumen w li ye. Ok? Sa vle di jou n ap atake palman an, n ap atake. Bon, ok. E se yon dènye kesyon apre sa. Ayè nan entèvyou w te ba nou, ou te fè konnen T9 pa gen tèminal Varreux, li pa gen dwàn, li pa gen paleman. E jodi a nou te wè T9 an fanmi ak alye te nan baraj paleman. E kisa popilasyon ayisyèn nan ka tann nan pwochen jou yo? Èske tèminal Varreux e nou sa e nou gen pou nou frekante zòn sa yo tou? Oudimwens kote dwàn nan ye a nou ka atann T9 an fanmi ap kontinye avèk menm seri mouvman li yo? Mwen swete Premye Minis Ariel Henry tande larezon. M ta di menm jan prezidan Afganistan an fè l la, li kouri kite peyi a pou l evite yon ben de san. M swete ke Premye Minis Ariel Henry tande larezon, l kite pouvwa l, demisyone le pli vit ke posib. Nou pa gen tèminal Varreux, nou pa gen Chodekosa, nou pa gen APN, nou pa gen ladwàn, nou pa gen palman. Sa vle di nou pa gen anyen pou nou pèdi. Nou pa gen bank, nou pa gen makèt. Nan jou k ap vini la yo, n ap mande chak grenn Ayisyen, silvouplè, paske nou p ap goumen kont moun ki sot nan menm klas sosyal avè nou. Nou p ap goumen kont klas mwayèn nan. Menm jan tou nou pa gen pwoblèm a boujwa, paske pa gen peyi ki ka devlope san boujwa. Men n ap mande pèp ayisyen an, apati de lendi k ap vini la, nan jou k ap vini yo, evite sòti san bezwen. Mèsi anpil. Mèsi.